12 259 katouch diferan kalib epi 33 zam mete avèk divès lòt materyèl, se kantite materyèl ke lapolis sezi nan kad operasyon ke yo mennen nan katye Bèlè nan jou pase yo. Ban mwen pran pou nou. 12 259 katouch diferan kalib, 33 zam diferan kalib, plizyè lòt materyèl, se kantite objè materyèl ke lapolis sezi nan kad entèvansyon ke yo te mennen nan katye Bèlè. E yè lendi, ki se te 12 janvye 2026 lan, yè aprèmidi, anviwon 3, 4, 5 è nan aprèmidi, Lapolis, Lame Dayiti, Task Force, yo mete pye yo atè nan katye Bèlè e Sanfil, plizyè dwòn tonbe. Plizyè dwòn kamikaz tonbe. Byenke nou poko gen bilan pou n konnen egzakteman kisa bilan ye pou ayè lendi 12 janvye 2026 lan. Tande byen sa m di an wi. Ayè lendi 12 janvye 2026 lan, plizyè dwòn tonbe e lapolis pote boure yon lòt fwa ankò nan katye Bèlè e nan katye Sanfil. M poko gen bilan pou m konnen kantite bandi ki tonbe, kantite zam ki sezi. Men nan emisyon mitan jounen an, n ap eseye analize, n ap pote plis eleman enfòmasyon pou nou. Mwen ap di sa maten an nan emisyon sa. Menm jan ke konfrè nou, Roudy Thomas Sanon te di l. Mezanmi lese m di nou. Depi ke n konnen nou pa nan nou pa nan konivans avèk gang yo, nou pa nan asosyasyon gang yo, depi ke n ka deplase nan katye Viv Ansanm jan ke nèg yo te konn di yo, retire kò nou nan zòn sa yo. Retire kò nou nan zòn sa yo. Pou 2 rezon. Alò pou premye, pou pou rezon klè. Paske li ekri nwa su blan, se leta ki genyen monopòl vyolans lejitim nan. Se pa Viv Ansanm ki genyen l. Se leta ki genyen monopòl vyolans lejitim nan. Mwen vle di kisa? Nan motivasyon, nan mòd operatwa ke lapolis deklannche la, nan fwaye de gang yo, ebyen nou kapab remake ke done yo chanje. E le fè ke done yo chanje, pa ka pa gen domaj kolateral. Kounye a, a ou menm pou evite pou pa viktim si ke w pa nan asosyasyon malfektè yo. Mwen vle klè pou chak zanmi k ap gade, k ap tande m la. Ou menm ki konnen w pa nan koze gang ame, pa tande pawòl swa chèf de gang yo k ap di nou rete, k ap fè presyon, bon, si y ap fè presyon se yon lòt bagay. Si y ap fè presyon se yon lòt bagay. Men pa koute pawòl yo k ap di nou rete. E pa koute pawòl de swadizan defansè dwa imen. Pa okipe, pa koute pawòl de swadizan de nèg nan sosyete sivil lan ki kòmkwa k ap senpatize avèk nou. Pandansetan, yo kache dèyè yon mikwo, yo kache dèyè yon kamera, yo pa rete nan zòn kote lapolis ap pran avèk bandi yo, epi y ap ankouraje nou rete nou menm. Lè n mouri, n ap mouri pou de tou je nou. Ke aprè yo jije, yo kondane pouvwa sa ki la. Ke aprè yo jije, yo kondane DG lapolis lan. Ke aprè yo jije, yo kondane KPT. Ke aprè yo jije, yo kondane Fils-Aimé. Men ou menm ki mò a mouri nèt. Ou menm ki mouri a ou mouri nèt. Ok, ou mouri nèt. Nèg la se defansè dwa imen. Nèg la se m pa konnen si l gen ora nan sosyete an. W ap tande sou tout radyo, oh, leta ap fè masak, mezanmi, pa okipe w, ou menm, ou wè nèg la, gen nèg k ap pwofite fè kapital politik yo, kapital sosyal yo, kapital ekonomik yo, sou do nou ki anndan geto k ap mouri la. Moun ki t ap mouri anba bal bandi, Gen nèg ki fè kapital ekonomik yo, kapital politik yo, kapital sosyal yo. De menm tou jodi an, gen nèg k ap pwofite de operasyon lapolis ap mennen nan geto yo la, k ap lage dwòn, kote ke anpil nan nou ap mouri se vre, domaj kolateral, gen nèg k ap pwofite de sitiyasyon sa a pou yo fè kapital politik yo, kapital ekonomik yo sou do nou. Mwen menm sa m ka di nou, sa m ka di nou, evite nan moman sa yon ansanm de espas. E si w nan katye kote ki gen nèg ak zam yo, si w ka deplase, deplase. Paske lè w viktim, w ap viktim pou de toujou. Paske majorite chèf gang yo kounya, yo kite zòn yo. Majorite chèf gang yo, yo kite fyèf yo. Yo kite yon ekip bann ti sòlda k ap fè presyon sou nou, k ap tire bal avèk lapolis. Kounye a nou menm n ap mouri pou de tou je nou. Kòman nèg ye Désir? Felisitasyon nou bèl e byen anfòm. Bilan ke lapolis prezante jounen lendi 12 janvye 2025 lan, 2026 lan padon, li pote lespwa bay popilasyon an pou moutre omwen gon travay ki ap rive fèt. Soti mwa desanm pou rive mwa janvye 2026, desanm 2025 e janvye 2026, nou ta ka di responsab kominikasyon Polis Nasyonal Dayiti a, Michel-Ange Louis-Jeune, ansyen pòt pawòl Polis Nasyonal Dayiti. Nan prezantasyon ke l fè avèk detay Blaise Peterson, li prezante 33 zam ke lapolis sezi. Pami yo, gen 17 fizi daso, gen 16 pistolè ke yo rive sezi. Yon latriye radyo kominikasyon, pami yo gen radyo kominikasyon lapolis e gen radyo kominikasyon ke gwoup gang yo te gen yo t ap fonksyone ki te similè, ki kab moute sou menm frekans avèk radyo kominikasyon ke lapolis ap itilize. Trè frajil, Blaise Peterson. Lè bandi gen de radyo kominikasyon ki gen de frekans ki apwopriye, ki kapab pirate kominikasyon lapolis, ansanm operasyon ak entèvansyon yo kapab pa janm kab reyisi paske yo enfòme san yo pa menm nan mitan lapolis men yo anndan brifing ak planifikasyon k ap fèt pou operasyon yo. Eske sa se pa yon bagay ki eksplike tou Désir, anpil fwa lè kòmsi 2 moun ap akize, m pa di l ka sa tou wi, ap akize 2 polisye ki kapab enfòme bandi yo, alòske bandi yo gen dwa gentan konn enfòme, gen mòd operatwa lan atravè mwayen sa w ap di a la. Jodi an, Blaise Peterson, wi kab gen 2 polisye ki ladan l, jodi an, sèvis teknik, sèvis doperasyon Polis Nasyonal Dayiti an, li gen 2 teknisyen an telekominikasyon ki ap travay pou lapolis. Frekans li repati atravè nimewo ki kapab difize sinyal la. Kijan fè chèf gang, lidè gang fè gen frekans sa? Èske se apati de yon radyo ke yo pran ki ba yo frekans sa? M pa konnen. Sa ka rive. Sa pati teknik lan, mwen pa ladan l. Men fòk mwen di, ansanm materyèl sa yo ki rive sezi an, Blaise Peterson, zanmi entènot, li trè siyifikatif, li ka pèmèt ke lapolis avanse avèk seri doperasyon yo. Kote pòtpawòl Viv Ansanm nan? Kote pòtpawòl Viv Ansanm nan, Jimmy Cherizier? Kote misye? Non, li pèdi lapawòl. Li pèdi lapawòl. Pèdi lapawòl, li bèbè, li fè stroke? Non, tande, gen nivo ke ou wè lapolis ap pote boure. Pa bliye ke Jimmy Cherizier se yon ansyen polisye. Li konnen lè operasyon yo ap mennen pou blòf, li konnen lè operasyon ap mennen pou serye. Nan sans sa, misye fon retrè estratejik. Yo di misye pa nan baz li non. Non bon, pa konn ki kote li ye. Men de fèt, si misye ba Dèlma, Jakadè pa lontan met men nan kòlèt misye. Si misye toujou ba Dèlma, Jakadè pa lontan met men nan kòlèt Jimmy Cherizier alyas Babekyou. Paske lapolis detèmine, atravè tout inite yo, ke l te Boy, ke l te swat, ke l te CIMO, ke l te udmo, ki nan operasyon sa k ap fèt anba a, mesye yo genyen yon garanti bò kote Wo Eta Majò Polis Nasyonal Dayiti a. Yo gen tout sipò e yo gon kapitèn ki nan tèt yo, ki pratikman se yon sòlda ki avèk yo, ki mete yo an konfyans. Maten Claude Nyder Antoine ak Jean Wilner Sévère, ayè maten, yo te pran direksyon komin Kenskòf. M ap gade youn nan foto ke Claude Nyder Antoine te fè anlè a Blaise, li pratikman boulvèse jounen m. M ap gade yon ti bebe, yon ti bebe nan foto ke m wè a, ki atè a, ki nan tray, ki nan mizè, nan fredi anlè a. Sa pèmèt pè de fami, ou oblije reflechi. Ansanm moun sa yo, m pa kwè ke yo t ap viv byen lakay yo. Men sandout nan eta ke y ap viv la, yo pa t ap viv konsa Blaise Peterson. Se bandi ki lakòz ke yo nan sitiyasyon sa. Pou n note, ke l te Jean Wilner Sévère, ke l te Claude Nyder Antoine, yo te mansyone Gen de bandi ki kouri kite centre ville de Pòtoprens ki al refijye nou ansanm de mòn anlè Kenskòf. Kounye a, ansanm operasyon sa yo, èske yo kab kontinye ap fèt san pa genyen de dispozitif ki mete an plas nou ansanm de zòn, sitou komin ki nan vil pwovens yo, si m ap site nan depatman de Latibonit, ansanm bandi ki ap atake nan centre ville de Pòtoprens oubyen nan rejyon metwopolitèn nan, yo kab devèse nan nivo depatman Latibonit, sitou nan Savyen, premye seksyon kominal, si rivyè Latibonit, e Lakwa Peris egalman, e zòn Ti Bwadòm. An menm tan operasyon ap mennen nan depatman Lwès lan, ta dwe genyen de dispozitif ki ap pran nan nivo vil pwovens yo, sitou nan yon depatman tankou depatman Latibonit, yon depatman tankou depatman di Sant, si w al atake Lanmò 100 jou jodi a, li pa gen lòt direksyon ke nèg li yo ap pran ke l te Jeff Kanaran. Yo pral chèche refij nan zòn Mibalè, de Mibalè pou yo desann pou yo pran Sodo, de Sodo k ap pèmèt yo rive nan Latibonit e travèse nou ansanm espas montanyez ki ap rann ke sitiyasyon an li difisil pou lapolis. Nan sans sa a, li enpòtan pou wo kòmandman lapolis la panse avèk sitiyasyon vil de pwovens yo tankou Latibonit ak depatman di Sant. Blaise Peterson, anpil bandi tonbe. Sen Jan Mateli, youn nan militan ki konsekan ki nan lari Pòtoprens, nan deklarasyon ke misye fè, misye mande bandi yo chèche yon mouchwa blan oubyen yon moso twal blan, mare nan tèt zam yo, leve yo anlè pou mande lapolis ak lajistis vin rekipere zam yo, paske dwòn kamikaz la li pap mande èske w se bandi, èske w pa bandi, li pa gen lòt kote ke l ap voye w, l ap voye w dwat al jwenn bawon. Èske nèg yo rive nan tobout yo, yo santi li moman pou yo mouri? M pa konnen. Èske yo pare pou yo mouri? M pa konnen. Èske yo pral fè sa se Jan Mateli di an? M pa konnen. Men defèt lapolis ap kontinye. Dan laprèmidi 12 janvye 2026, plis ke 5 dwòn Blaise Peterson eklate nan perimèt centre-ville ak zòn Ba Dèlma e Bèlè. Sa di operasyon ap rapousuiv. E ansanm dwòn sa yo, yo tonbe gen de moun ki konsidere yo kòm efè de disyazyon ki pèmèt ke lapolis kapab pran kontwòl espas terès lan nan penetrasyon avèk blende de transpòtasyon de twoup yo, paske nan moman an gen ripti katouch, mankman katouch kòmanse bese. Lè lapolis mete men sou 12 mil katouch nan yon perimèt Blaise Peterson, li vle di sa l vle di a, kanari pa sous. Nèg yo ap gen zam nan men yo, y ap voye zam jete pou yo kouri nan dènye moman nan rejyon metwopolitèn nan. Se Leta k te tout tan gen monopòl vyolans lejitim. M kwè ke Leta rive nan yon moman, yo wè li nesesè malgre mesye sa yo pral rache manyòk yo 7 fevriye pou yo bay tè a pase wè pa wè. Divès aktè ki ap leve vwa yo, yo di 7 fevriye, 8 fevriye se dènye jou pou nèg yo ta pale de chèf ke yo chèf e se pasasyon ki dwe antann pou fèt. Kijan l pral fèt? M pa konnen, men de fèt gon bagay k ap fèt la ki merite felisite jiskaprezan Blaise Peterson ki kòmanse ap voye lespwa sou peyi a. Viv ansanm pa pwisan vre se leta k poko vle, viv ansanm pa fè rimè vre se leta k poko vle, men jou leta frape pye l atè, jou leta deside, enben tout pa fè rimè viv ansanm nan l ap nan yon ti kwen. Tout ou tande nèg pwisan, pwisan, pwisan y ap nan yon ti kwen. Jodi a tout jeneral viv ansanm yo, nèg yo oblije ap konsète ansanm paske yo santi ke sa k ap vin jwenn yo a, li trè pwisan. Gen de moun ki di Jakadè Adelante pa kanpe, pa kanpe, frape nèg yo paske Viv Ansanm ap pwovi peyi an, Viv Ansanm kraze peyi an e yo pa ka dakò ke Viv Ansanm sou moun ankò, se sa anpil moun. Ann tande e avan m vin avèk e Sévère, ann tande egzakteman e Michel-Ange Louis-Jeune ki se youn nan responsab kominikasyon lapolis lan, epi aprè sa m ap vin avèk Sévère. Epi avèk Jean Barthelmy jan Désir di l lan. Yo, a minit n ap pale la a, rive antre nan yo. Sa se yon premyè kategori. Dezyèm kategori nou kapab di, men se espas kote bandi yo te ye deja, yo rekile. Yo fui espas sa yo. Sa vle di ke yo pa nan espas sa yo ankò, anpil panik, donk se soti de yon espas a yon lòt e chak jou gras a estrateji ke lapolis mete an èv avèk patenè ki enplike nan kopwodiksyon sekirite anndan peyi a. Yon lòt kategori de rezilta nou kapab obsève ankò, se kanmenm yon debi de soulajman bò kote popilasyon an dan la mezi ou e popilasyon an kòmanse plis ap vake a aktivite yo, yo rekòmanse de fason gradyèl ap okipe espas e dan le tan ki te trè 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 difisil pou yo te gen aksè a li, e mentnan se tou le kontrè nou kòmanse ap obsève. E di pwennvi sosyal, nou kapab di peyi a depi 4, 5, 6 an pa konnen yon fèt fen dane osi sekirize. Donk nou temwen e genyen plizyè gwoup miziko ki te vin pèfòme e lavi pou fen dane a de fason jeneral, le gwo komès li te fonksyone e jan m di nou an, donk anpil espas ke moun pa t konn ale yo frekante gras a nouvèl estrateji ke lapolis avèk patenè li yo, yo mete an plas. Donk vin gen yon regen gradyèl de konfyans popilasyon an vin genyen pa rapò a jan lapolis ap akite l de travay li ki kapab fè sa rive. Sa pèmèt ke an plis ke lapolis entèveni nan espas yo, donk li fè dè sezi, li rekipere dè zam e dè minisyon e gen dè arestasyon ki fèt. Genyen yon aspè ki trè enpòtan pou nou konsidere. Ansanm de zam, de minisyon, dinifòm e ki rekipere pa fòs de lòd yo, li fè l an 2 aspè. Premye aspè a, se sa li rekipere k ap trafike, ki pa gentan rive nan men bandi yo. Sa vle di ke lapolis deplwaye yon estrateji pou al tiye mouvman an depi kote l kòmanse a, donk al rekipere zam yo pou yo pa rive nan men bandi yo. Enben, se sa k fè, le 7 janvye e dènye, pli presizeman a katye Moren, 9 pistolè de 9 milimèt, 9 chajè e 5500 katouch de kalib 7.62, 3 arestasyon te rive fèt pa lè ajan de linite e de la BLTS, la Brigade de lutte contre le trafic stupéfiant, avèk otorite dwanyè yo, avèk lòt otorite lokal yo ki te genyen dè enfòmasyon ase presiz sou arive kagezon zam sa a e efektivman nesesè te rive fèt. E nan menm operasyon sa a genyen Joseph ce dernier ki te rive jwenn arestasyon l, Willy Pierre e Clévicson Servius, 3 moun sa yo se 3 moun ki te prezime enplike nan jan de tranzaksyon malveyant sa a e lapolis te rive pwosede a entèpelasyon yo e kondwi yo pa devan otorite jidisyè yo, yo menm ki aple a di yo dwa. Toujou nan an trafik, le 30 desanm, Kap Ayisyen, 2 pistolè 9 milimèt, yon AK 47 de kalib 7.62, 36 kès katouch ki evalye a 1800 katouch de kalib 7.62 te rive rekipere pa fòs de lòd yo e le nome Jean Marie Clément Thélusma te jwenn arestasyon l nan kad operasyon sa a. Mentnan, dans les opérations kote fòs de lòd yo, yo rive fè enkirsyon yo, e le 6 janvye, e lapolis te entèveni e nan Bèlè, te gen 5 radyo kominikasyon ki te sezi, 2 bonbòn gaz lakrimojèn, 4 jilè parbal, 4 jilè taktik, 4 chajè M 14, 2 plak balistik, 4 inifòm de polis de diferant inite e de la polis nasyonal Dayiti, ke se swa di CIMO, e udmo, 4 tim, etsetera, pou nou site ke sa yo, te rive rekipere 2 fizi M 14, 3 fizi de kalib 12 e yon bokit katouch de kalib 5.56 e yon jilè parbal avèk enskripsyon laprès. Li mande pou nou fon ti ensiste sou sa a, pou nou gade mòd operatwa bandi yo. Pou twonpe vijilans popilasyon an, dèfwa yo itilize e jilè Polis Nasyonal Dayiti, fè yo pase pou dè polisye ke yo pa ye, men yo vin pran abitid tou ap fè yo pase pou dè jounalis ke yo pa ye, kote yo pote dè jilè avèk ekrito laprès. Le 5 janvye a Bèlè, te gen yon lòt operasyon, paske se 2 operasyon. Nan operasyon sa, te genyen yon M 16 ki te rive rekipere, yon chajè, yon jilè parbal avèk enskripsyon polis, 2 long vi, yon kas balistik e te genyen 2 arestasyon. Lòt operasyon ankò, te genyen yon M 16, yon kalachnikòv ki falsifye, 3 fizi 12, 4092 katouch 5.56, 867 katouch 7.62, yon dwòn et des armes de poing de différentes marques. Donk se ansanm de materyèl e ansanm dastis ke bandi yo, yo itilize pou twonpe vijilans popilasyon an e pou fè yo pase pou moun ke yo pa ye e pou rive twouble òd sosyal la. Lapolis chak jou ap revize estrateji li pou ap eseye adapte mòd doperasyon l yo pa rapò a de nouvèl estrateji ke yo itilize, men li ekstrèmeman enpòtan pou popilasyon an tou li menm li konnen sa pou mezi de prekosyon yo pou l kapab pran yo o maksimòm. Pou nou avanse, sa vle di ke si tout bagay sa yo fèt, yo pa rete san enpak e sou popilasyon an. Donk operasyon sa yo, yo genyen dè enpak. Sètènman, nou kapab obsève e sitiyasyon sa ta pral dire anviwon 1 an depi Kenskòf te an difikilte, operasyon sou operasyon t ap miltipliye, anpil entèvansyon ki fèt, men jodi a, a la favè dè zefò konjige avèk lèzotorite lokal, avèk lapopilasyon de Kenskòf, otorite lokal yo avèk lapolis rive stabilize Kenskòf, nou kapab di sa, e sant komèsyal yo, yo ap refonksyone o fur et à mesure, ba lavil la nan Kenskòf, lavi e ap reprann, donk li on ne peut plus enpòtan pou nou kontinye sou menm lanse sa. Nou wè enkirsyon kriminèl yo nan katye yo, yo diminye konsiderableman, e sa se yon enpak dirèk de entèvansyon sa yo, de operasyon sible sa yo. E an revanch, enkirsyon polisyè yo, yo entansifye nan tout zòn nan kapital la, n ap pale de Bèlè, n ap pale de Santrevil, n ap pale Wo e Ba Dèlma, n ap pale de Waf Jeremi. Donk operasyon yo, yo entansifye, nou tout nou remake sa. E dè pèt konsiderab enflije e nan ran bandi yo, e ke se swa a Tòsèl, a Dèlma, a Bèlè, a Lasalin, etsetera, nan santrevil yo, etsetera, le Haut et le Bas Artibonite, san nou pa bliye le département du Centre. Kòm bilan operasyon yo, nan trafik, lapolis rive rekipere 7300 minisyon de tout kalib e an operasyon, li rive rekipere 4459 katouch de tout kalib, sa ki bay yon total de 12259 minisyon de tout kalib ke fòs de lòd yo avèk, de konsè avèk patenè ki enplike nan kopwodiksyon an, nou toujou di sa paske se trè enpòtan, donk rive rekipere. Alò, pa mwens de 17 fizi daso, pa mwens de 16 arm kout, sa ki bay yon total de 33 zam an tou ke lapolis rive retire nan men bandi yo, avèk 12 000, nou redi sa, 259 minisyon ki te aple pou twouble òd sosyal la. Pou garanti ke moun yo ap tounen nan katye. Katye yo, gen yon ansanm de bagay ki pou fèt anndan yo, paske nou konnen piyaj ki te fèt ladan yo, destriksyon sistematik, avèk tèrè ke yo te chase moun yo, gen anpil bagay ki pou fèt pou pèmèt ke moun yo gen yon retou sekirize. Pa menm yon retou, nou gen dwa sekirize, men espas la pa si. Donk garanti ke lapolis ap bay, se pa de garanti ke moun yo y ap tounen, paske tounen an bezwen yon lojistik dèyè l. Pati lojistik la pa pou nou, ok? Sa k pou nou, se asire n ke zòn nan li sterilize nèt. Lè l sterilize nèt, nou menm nou kapab di gouvèneman an ke moun yo, an tèm de sekirite, yo kapab tounen. E tout demach lojistik yo ap fèt dèyè pou moun yo kapab tounen. Sa, li pa depann de lapolis sur le plan logistique, tankou m di nou, nou fè tout sa n kapab e n ap kontinye fè tout sa n kapab pou nou kapab sekirize zòn yo, pou moun yo retounen nan katye yo, paske se youn objektif ke lapolis bay tèt. Pou Solino, kote ke w te wè mesye yo ap sikile a, e m ap kite adjwen an reponn li, men m ap di n sèlman ke se pa yon desizyon konsa. Se pa paske gang nan deside li pa al Solino, oubyen l retire kò l Solino, se pa de plen gre ke sa fèt. Ok, se sa sèlman m ka di n, se paske gen anpil travay ki fèt dèyè ki fè ke rezilta sa a rive jwenn. M pa bezwen revele kisa k pase yo, men paske yo pa t piblik, e jiska prezan n ap konstate li, men gen anpil efò konsa k ap kontinye fèt pou pèmèt ke moun yo tounen de manyè sekirize. Men se pa yon kado. Gen anpil pwogrè ki fèt nan sans sa a. Bon, se pa yon kado e yo bay lapolis. Ban m vini rapidman Désir. M pa fè kòmantè twòp non. Ban m vini avèk kòman Jean Barthelmy, ki jan misye rele ankò Désir? Ban mwen non an non. Martelly Saint Jean. Martelly Saint Jean? An bon ok. Ban m vini avèk Martelly Saint Jean paske e san m pa fè twòp kòmantè aprè sa m vini pou m vini avèk Sévère e pèmèt ke mezanmi eskize m paske la e mesaj la klè e Désir. E polisye yo, mesaj la klè pou bandi yo. Yo pa bezwen remèt zam yo ankò, lapolis ap vin chache yo. Nèg yo pa bezwen remèt zam ankò. Lapolis ap vin chache zam nan nan men yo. Ah, Lyon Devour an bourik tou Wi, wi, wi. Jean Cadet di nèg yo, yo pa bezwen remèt zam yo ankò, paske yo pa janm deside remèt li, y ap vin chache nan, y ap vin chache zam yo nan men yo. Ou konprann? Sa vle di, kounye a lè yo k ap konnen kòman y ap deside, kòman lapolis ap konn kòman y ap vin dèyè l nan men nèg yo. Ou konprann? Y ap vin dèyè zam nan nan men nèg yo pito. E ban m vini rapidman avèk sa Désir pou m pa pèdi tan, ban m vini avèk militan politik sa rapidman. M kwè m vini avèk tou a la, ban m vini avèk misye. Ok. Dwone lè l vini li pa konnen kiyès ki gang, kiyès ki pa gang, e mwayenaj sa misyon se mwayenaj sa misyon se gade w gade w wè tout a yon bawon. Èske w la? Mare djòl djòl zam yo avèk mouchwa ble, mouchwa wouj. Ebyen lè dwòn nan vini ou pa ka disparèt. Lè l vini li tonbe sou ou. Ou wè lè l tonbe sou ou, sa k bèl la, menm bawon kite w, menm ogou kite w, menm dantò kite w. Donk m ap di mesye zam yo, konfese non, di Bondye padon, epi remèt zam yo avèk Leta. Se enpòtan. Mesye chèf de gang viv ansanm yo, nou pa revolisyonè. Anlve mo sa nan dyòl nou silvouplè. Anlve mo sa nan dyòl nou silvouplè. Al gad nan diksyonè pou nou wè revolisyonè sa l ye. E pa sa n ap fè la a an Ayiti. Ok! M ap di yon sèl bagay parezon. Evite manje nan men moun. A wi se enpòtan. Ok! M pa di w se pi bèl direktè jeneral ki egziste non men w miyò ke lòt sa k pase yo. Evite. Dòmi nan yon sèl kay. Paske sa w ap fè a, ou gen anpil èlmi. Se yon konsèy m ba ou. Donk, mwen m panse ke gon nesesite pou ke nou ranfòse lapolis. Chak polisye se yon ewo pou mwen. Chak moun ki anfas yon polisye, yon polisye, ou se gang, ou se kidnapè, ou se bandi. Epi an menm tan, ou santi fò, paske rezon senp, polisye a mwen envesti nan li, jounalis yo envesti nan li, e l ap byen pase. E lè l nan akademi, lè l ap touche, Se kòb nou k peye yo. M pa ka aksepte pou yon moun anfas yon polisye k ap ban m sèvis, k ap fè yon sèvis sosyal. Ban m vini rapidman Désir avèk kounya avèk Sévère, paske m panse Sévère gen mo pa l sitou nan dosye Kenskòf lan. E ban m di Sévère sa, e ok. Alò, san dout m kwè Sévère ap gen de detay ki rive jwenn li pa rapò avèk bilan e ansanm e operasyon ak entèvansyon ki kontinye ap fèt nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens peyi a. Paske pou aprè midi ayè lendi an, lapolis pat sispann frape pou omwen wè si yo kab jwenn bout kriminèl Viv Ansanm yo depi yon bon bout tan ki ap renye an mèt. Men kounye a, tankou jan Lickman Delille ta ka di l, La peur a changé de camp. A wi, li egzakteman, li egzakteman, pè a chanje kan. Se popilasyon an li menm kounye a k ap eseye donk wè si l ka jwenn lapè. Men, kanta pou bandi yo, yo pè kounye a, e m kwè ke ansanm operasyon sa yo, yo dwe kontinye nan tout peyi a pou pèmèt ke omwen ke moun yo jwenn lespwa. Blaise, m kwè lapolis li klè. Moun yo poko kab tounen konsa, paske te gen destriksyon sistematik ki te fèt nan ansanm espas yo. Menm ke lapolis ta rive, li fè konsolidasyon espas yo, gen sekirite, men pou moun yo retounen, fòk genyen de reparasyon ak preparasyon pou moun yo kapab retounen nan espas yo. M swete ke moun yo pa afole, pa nan kouri pou pote tèt yo ale, paske gwoup nèg sa yo se teworis ke yo ye. Nan sitiyasyon difisil, yo kab poze nenpòt ki aksyon pou akile l avèk, pou atribiye l, padon, avèk lapolis, pou di se lapolis ki fè masak sou popilasyon Blaise Peterson. Yeah, paske sa pou moun yo konnen, nan nivo frap lapolis ap ba nèg yo la, pa bliye nenpòt ti tou vid nèg yo jwenn, y ap fè, y ap, y ap, y ap, y ap fè san koule. Donk, alò, y ap jwe tou pou latak, tankou jan, tankou jan, Egzak, jan Krisla te di l lan. Yeah, y ap jwe tou pou latak. E kounye a m ta mande nèg yo, èske yo toujou motive pou, bon, antouka, m kite koze a. E, Sévère, kòman nèg ye frè m? Bonjou lèzòm Désir, bonjou bonswa tout moun. N ap batay, n ap batay. N ap batay? N ap batay. Wi, m pa ka fè lòt bagay non. Ou santi w pare pou batay? Pwen tou bon? Nou bon, nou batay Désir. Si n la toujou, bandi pa kouri dèyè nou, nou la toujou, nou batay. Trè byen. Nou batay. Sévère, sa w genyen kòm enfòmasyon o nivo de swa katye Bèlè oubyen m pa konnen tou, kòm m konnen yè lajounen ou menm avèk kolaboratè nou Claude Nader Antoine nou t al reyalize yon repòtaj, bon n ap reyalize yon seri de repòtaj e se premye seri a n kòmanse la nan nivo Kenskòf e lapolis atravè pòtpawòl prensip adjwen li ki se Michel-Ange Louis-Jeune ke n sot fè moun yo tande avan la nan avan ke m te vin resevwa w la kote misye di ke jodi a lapolis fè anpil efò nan Kenskòf kote centre ville Kenskòf plizoumwen stab nan moman. An nou gade non Sévère sa w gen nan djakout ou. Bon, jiska mentnan la, lapolis yo pa kanpe nan kad operasyon y ap mennen Bèlè. Bon, se youn nan enkyetid nou te genyen. Nou te mansyone sa pou ke se pa yon operasyon eklè, tankou fè de twa jou la, epi yo te kanpe. Bon, menm si n konnen nan operasyon ki t ap mennen nan komin Kwadèboukè, Désir li menm te soulve pwen sa, enkyetid li te genyen pou ke se pa yon operasyon de twa jou epi apre sa objektif lan pa atenn. E nou wè ke pa rapò avèk sousi ki genyen bò kote otorite yo, finalman yo vle fè baz yo nan Bèlè. Mentnan, sa ki pral genyen la, jan nou te mansyone sa mesye, genyen yon travay k ap fèt sou rezo a kòmkwa lapolis ap touye moun anba, lapolis ap kraze kay, genyen dè entèvansyon ki fèt, genyen dè jounalis ki ale Bèlè, e dè entèvansyon ki fèt bò kote notamman de seri de moun ki abite Bèlè. M t ap pale avèk yon moun, m t ap di ke kòman m ka konprann ke pou jan Bèlè te ye mesye, e pa pandan operasyon an, pou jan Bèlè te ye pou yon moun deside rete Bèlè. M ka konprann pa rapò avèk komin Kwadèboukè ki se yon vas teren, gen dwa gen de seri de moun ki gen dwa di y ap rete yo pa gen kote pou y ale. Nan komin Kafou ki se yon vas espas, si tout moun nan komin Kafou di y ap kite espas la, l ap difisil pou yo kapab relokalize yo. Men Bèlè mesye, menm lè pa t gen entèvansyon polisyè, Bèlè te envivab. Alevwa pou kounye a gen operasyon polisyè ki ap fèt. Gen de seri de moun ki ap pale pou di ke yo kraze kay malere yo, yo fè diskou sa. Poutan, lè bandi yo t ap atake Solino, se pa bèt yo te atake. Se pa chen yo te touye, se pa kabrit yo te touye, se pa chat yo te touye. Se pa kay. Alò, se pa paske n ap di ke lapolis dwe touye de moun ki pa bandi, non, se pa sa ke n ap di, non. Non, non, se diskou a. Men lapolis nan sitiyasyon ke l ye la, pandan bandi yo fonn nan mitan popilasyon an, l ap difisil pou lapolis idantifye kiyès ki bandi, kiyès ki pa bandi. Non, non, se diskou k ap fèt la. Depi gen operasyon k ap mennen nan katye bandi kontwole, yo toujou di bandi ap fè, lapolis ap fè masak anba, lapolis ap touye inosan. Poutan, sa k fè lapolis ka mennen operasyon nan zòn nan, se paske gen bandi la. Nan si gen bandi la, E bandi yo konn toujou itilize moun yo kòm boukliye, e se sou sa tou òganizasyon ki di y ap defann dwa moun yo konn jwe. Kòm kwa chaje moun nan zòn. Alò, men se kay sa yo lapolis ap kraze a, bandi yo souvan itilize kòm boukliye egalman, oubyen kòm espas de pwoteksyon, paske nou wè majorite kote Viv Ansanm atake yo, Se de kay an kay ke yo pase. Yo pete mi, yo pete mi, yo kache anndan kay, fè twou. Lè polisye pa konnen si gen polisye, si gen bandi anndan, y ap fè pyè sò, y ap pran bal. Se sa. Se pi gwo pwoteksyon nèg yo, paske yo sèvi avèk kay yo pou fè abri. Ann avanse, Silvia. Wi, wi, wi. Non, men kounye a la, pa tankou pa egzanp, m gen mesye, yon moun nou te konn kolabore ansanm, misye te gen biznis li zòn lopital Bèna Meuz. Biznis li an, lòske nou sonje bandi yo te met dife nan lopital Bèna Meuz lan vin fè bagay sa yo, yo bandi yo te mete barikad nan perimèt lopital Bèna Meuz lan pou lapolis pa vin mennen operasyon pou deloje yo. Bandi yo, piske biznis lan tou pre, bandi yo konn rantre nan biznis misye a. Men lòske lapolis vin deside mennen operasyon nan zòn nan, retire barikad yo, lapolis kraze biznis misye a wi. Lè misye ap pale avè m, li di m li ta plenyen, men l wè ke lapolis gen rezon paske bandi yo itilize espas la kòm kachèt. Egzakteman. Se vre. Ebyen sa vle di ke e pa san rezon, paske toutotan bandi yo gen plis espas pou yo kache, li li vin rann tach la pi difisil pou polisye yo mennen dè operasyon. Paske ban m di w, si gon pakèt kay mesye, bal ap soti tout kote, w ap chache kote bandi yo, ou pa wè l. E ou wè katouch ap vin jwenn ou. E ou wè katouch ap vin jwenn ou. E menm lè w petèt ou gen dwa wè kote katouch ap vin jwenn ou an, menm lè w tire espas kote yo ye a, sekirize yo. Pou ta atenye yo. Nèg yo ye. Alèz. Poutan ou menm ki nan blende a epi gen polisye k ap fè pye sòl. Lè sa plis polisye ap viktim. Meyè fòmil lan, fò ke espas la se yon espas kote ke pa gen kay ki kapab anpeche lapolis wè nèg yo. Ou konn sa ki rive la, Sévère? Nan kad operasyon ki ap mennen, kote lapolis itilize seksyon anjen lou a, y ap kraze de kay, li tou fè yon efè sikolojik sou bandi yo. Pou yo sispann itilize kay, paske pandan yo kache anndan kay la, yo pa janm konnen se pa kay sa a ke lapolis ap itilize anjen lou a pou l kraze l ak tout yo menm anndan l. Sa vin fè yo trè pridan. Olye ke yo rete sèvi avèk kay yo kòm abri, yo pito dezète, kite espas lan depi gen operasyon ki ap mennen nan zòn yo. Wi, wi, lè fini tou. Bon, moun yo gen pwoblèm konsa, lè bandi antre nan zòn yo, bandi pa boule kay, pa kraze kay, tout bagay. Poukisa pa gen pil pale, anpil sa k fèt? Tankou pa egzanp, yè lè m t ale Kenskòf la, misye, pil kay bandi yo boule, yo kraze wi. Kisa malere malerèz yo di? Yo jis mande avèk Leta pou pèmèt yo, yo repran vi yo. Mentnan mesye. Alò, m kwè ke Leta a li menm, lè gen yon Leta ki lejitim, ki kòrèk, yo bezwen revize konstriksyon peyi a. On plan rekonstriksyon pou la Repiblik. On plan dibanizasyon ki pral genyen responsabilite meri nan zòn yo avèk direksyon ibanis ke ou genyen ladan yo pou konstriksyon peyi a fèt pi klin. Paske, wè tout pwoblèm ke lapolis genyen nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens peyi a nan kad operasyon ki ap mennen yo, se yon pwoblèm ibanizasyon, se pwoblèm de konstriksyon anachik, konstriksyon ti kay, ti kay, ti kay yo ki pa menm kite espas menm pou yon bouwèt travèse. Li vin rann ke tach la li difisil pou ke pou rezoud pwoblèm ensekirite sa a Blaise Peterson ki vin konstitye yon geriya iben ki fonn nan mitan popilasyon an ki anpeche lapolis li rive nan espas sib yo jan Wilner Sévère. Non men youn nan bagay ki genyen tou mesye pa egzanp mwen menm lè M te gen yon ijans pou m ale nan Gran Sid mesye. Lè m ap fè Gran Sid la rantre Matisan, si w ta wè men gwosè kay yo mesye. Ann di si yo pa kraze kay sa yo, e kòve lapolis ap fè wi. Men gwosè kay ki sou wout lan, epi nèg yo, pa egzanp, m te pale de sa, yo met sak la oubyen bwat katon atè, w ap pase la, ou nan machin nan, ou pa wè pèsòn moun. Men w pa fouti pase san w pa lage kòb la. Yo itilize batiman yo pou yo kache oubyen menm lè w ta wè gen moun atè a, si w wè 5 moun atè a, pa panse e 5 moun ki nan espas la. Gen dwa gen nenpòt 15, 20 nèg nan espas la. 5 moun gen dwa nan lari a, epi lòt nèg yo, yo kache nan batiman an. Yo fè yon ti tou, epi yo mete bouch zam nan nan ti tou a, y ap fizye moun. N ap sonje mesye lòske te gen plizyè ajan brigad ki te mouri Kanapevè e menm te gen yon bra dwa kòmandan Samuel ki te mouri zòn Pako. Se konsa yo mouri wi mesye. Nèg yo kache anndan kay. Nan zòn Pako. Yes, nèg yo kache anndan kay epi nèg yo ap vini, polis yo ap vini avèk ajan brigad yo epi yo tonbe vide bal sou nèg yo. E espas kote yo ye a, menm lè w ta rete dèyè yon poto, nèg yo tèlman gen zam gwo kalib, y ap atenn ou. E nan konsa yo pèdi anpil moun. Nèg yo itilize gwo batiman yo anpil pou yo kapab tire sou moun yo. Pa egzanp, te gen yon kamyonèt mesye ki te pran anpil bal nan zòn Dèlma 31, Dèlma 32, si n ap sonje sa. Epòk lè nèg yo te apèn pran Nazon. Se e sou tèt batiman nèg yo rete pou yo vide bal wi. Te gon kamyonèt k ap pase plizyè moun pran bal wi nan epòk la. M sonje bagay sa, te gon moun ki te pran bal anndan bagay sa vrèman. M sonje, m sonje bagay sa, m sonje. Yes. Enben, e sou batiman nèg, sou tèt batiman nèg yo kanpe wi. Epi yo vide bal sou moun yo wi, nan yon kamyonèt wi. Sa, m ka konprann ke. Jan ou te di talè a Désir, Leta la pou ke otomatikman sa fini, pou yo idantifye kay yo kraze yo, ke se swa kay bandi kraze, men kay yo oblije kraze pou netralize bandi yo, epi dedomaje moun yo. Refè yon plan urbanizasyon, si se de chèn apatman w ap konstwi, ou konstwi de chèn apatman, epi ou bay moun yo abite. Si se chak mwa m pa konnen oubyen chak 1 an moun yo gon ti kòb y ap bay jiskaske w di apatman sa pou yo. Paske si n ap Centre ville de Port-au-Prince, Bèlè, e zòn Nazon, Kriswa, Solino se 2 zòn ki bezwen rekonstwi. E m panse se okazyon ke leta ayisyen jwenn pou yo kapab rekonstwi e kapital la, Jean Wilner Sévère. Se pi gwo okazyon ke m kwè ke leta jwenn li pa ta dwe rate l. Men pwoblèm ki pral genyen se kesyon papye a. Paske gen moun ki gen kay la, se yon vye bout papye yo te ba li, papye a ki pa menm, an n di, legal menm. Ki pa anrejistre nan kadas, ki pa anrejistre nan DGI. Yes, kounye a l pral gen pwoblèm pou di espas sa te pou l. Kounye a yo di espas sa te pou w, kot papye a? La gon pwoblèm tou. La pral gen pwoblèm. Men tou, menm lè sa, Fok leta pwofite de moman sa Men tè dans son ensemble atravè atravè le mond apateni avèk leta apateni avèk leta Sévère. M panse ke si leta pratikman bezwen fè yon bagay nan espas, yo bezwen genyen yon bidjè ki ale pou dedomaje moun yo, yo deklare ansanm espas sa yo ditilite piblik men ki pral ditilite piblik prive ki pral retounen vin jwenn moun yo pandan y ap egzekite pwojè a ki bezwen byen elabore nan kominikasyon ki ap fè avèk popilasyon an e de pandan pwojè a li an faz egzekisyon yo pote yon akonpayman bay moun yo pou yo kapab pou yo kab deloje yo kote yo ye a al reloje yo lòt kote e aprè menm moun sa yo y ap vin nan espas sa yo p ap menm gen twòp pwoblèm. Paske tande, m kwè se sèl Ayiti ke moun yo batay di yo gen tè, yo gen tè. Ozetazini, lè w tande moun yo ki ap pale, kèlkeswa, kèlkeswa kantite lajan ki achte kay la, yo kontinye ap peye leta. Nou panse ke nou bezwen rive nan yon moman, nou, nou replanifye leta a, nou replanifye peyi a. Wi, yo kontinye ap peye taks pou yo jwenn sèvis, men nou tèlman pa regilarize sèvis ke n genyen yo. Nèg la leve yon bon maten epi l achte tè a, l achte tè a nan men 5 moun, mesye. Tèlman leta pa regilarize tout bagay k ap fèt anndan peyi a. Menm leta k bay tou le 5 moun sa yo papye. Menm leta k bay tou le 5 moun sa yo papye. Al nan DGI nòmalman tou le 5 ba w papye. Epi lè w al nan tribinal lè sa jij la ap dezide pou di men kiyès ki vrè mèt tè a. Oubyen yo gen dwa di w ou fin peye 5 moun sa ou pèdi kòb sa, degaje w jwenn yon antant avèk vrè mèt tè a. Ou bay yon lòt kòb. Menm leta li enplike nan dezòd la, menm jij la tou, menm moun k ap bay papye a yo enplike paske yo gen yon kòb anba anba. Se notè e apantè ki fè anpil dezòd nan kesyon sa. Wi, fòk kounya la, lapolis lan, jan n te di sa depi lè operasyon ap mennen, yo pa pran nan presyon oubyen chalè ki ap fèt atè a. Paske bandi yo, yo toujou itilize manm nan mitan popilasyon kòmkwa e lapolis ap fè sesi, lapolis ap antre nan katye popilè, touye moun. Yo jwe avèk lopinyon piblik. Yes. E e pa sèlman bandi yo. Gen menm de seri de moun nan sosyete sivil la ka pran kòm pretèks lapolis se de sivil ke l touye, lapolis touye plizyè sivil, bagay sa yo. Poutan, se menm yo menm ki ap di lapolis lan twò pasif fas ak aksyon gwoup ame yo. Mesye, Mal Kenskòf mesye, se yon ventèn moun wi k mouri nan yon sèl fanmi. Yon ventèn moun wi k mouri nan yon sèl fanmi. Sa di, sa yo menm, sa di, sa pa gen, e bèt yo ye. Men, lòske se Bèlè, se sivil lapolis touye. E fòk nou di sa. Mwen menm, mwen te toujou di sa, yon moun ki deside rete nan zòn bandi kontwole, ou gen dwa toujou deside rete, men l gen konsekans li. Si w deside ret nan zòn nan, menm jan pou moun Kwadèboukè, menm jan pou moun Kanaran, se pou moun Vilaj de Dye, Kèlkeswa operasyon k ap gen pou mennen nan zòn nan, toujou met nan tèt ou, ou ka viktim oubyen ou ka gen yon pwòch ou viktim paske nan echanj de tir ant lapolis e bandi, ou pa pral mache avèk yon etikèt sou tèt ou pou di w pa bandi. Paske polisye a pa pral pran letan pou di w pa bandi ou pa non. Echanj kout bal ki ap fèt. Kounye a la, depi lè premye dwòn nan te tonbe nan Bèlè a, moun yo te sipoze kite espas la. E moun yo tou, moun Bèlè, petèt, ki pa t bay moun Solino regle anyen pou yo, ki pa t bay moun Dèlma 30 regle anyen pou yo, y ap konn ki doulè moun Solino ap pran. Y ap konn ki doulè moun Dèlma 30 te pran. Paske lè yon ti malere, malerèz fè 15 an, 20 an, mesye, ap mache avèk de, yon grenn pyès soulye pandan 1 an, de grenn pantalon pandan 1 an, chak mwa l ap met yon ti kòb yon kote pou l achte yon sak siman. Epi se moun nan zòn nan l ap di vin ba yon ti kout men. E bòs nan zòn nan, anba mizè pou l peye travay, l ap bay di vin ba l yon ti kout men. Apre 15 an, l gen vye chanm grenn kay la, avèk blòk yo tou griyen. Epi yon vagabon leve yon bon maten, ou pa konn ki lwa k monte l, li pran zam li epi l antre l fizye tout moun. Li boule kay la. Se kòmsi yon sezaryèn moun nan ap fè san anestezi. Yo bay moun nan yon bistouri san anestezi. Sètadi, wi, gen yon pakèt kay ki kraze Bèlè, men mesye, sa antre nan kad operasyon k ap gen pou fèt. Men tande, Sévère, nan travay ke lapolis ap fè la a, jodi an, se yon gran maladi, gran remèd, se sa ke l dwe ye. Paske, tande, nèg ki gen zam nan men yo, ki fè pati regwoupman kriminèl, asasen, san fwa ni lwa, Viv Ansanm yo, yo pa mezire kantite krim ke y ap fè. Nan Kenskòf, nou dwe tout tan raple moun yo sa. Nèg yo pran on ti bebe yo voye l nan flanm dife an prezans manman l, manman l ki se moun Akayè ta pral mouri pa laswit. Lè lapolis ap mennen operasyon kont gwoup moun sa yo, anpil nan yo, yo gen de seksyon ke yo rele bakòp 100 kè. Nou konnen on moun k ap viv 100 kè, se sa ke l kab fè. Jodi an, èske lapolis ka ale nan tete lang ak yo? Pi gwo avantaj moun k ap viv nan katye sa yo genyen, gen de band anons ki fèt pa lapolis. Ansanm operasyon sa yo k ap mennen, te gen yon nòt ki te soti sou rezo a, Blaise Peter Sonjè Wilnes Hébert, kote lapolis di l an mod operatwa, di kote de Bèlè, fòk moun yo rete trè vijilan. Men si w rete nan espas la, kounye a n eseye dòtò gade yon lòt aspè. Jounalis desann Bèlè pandan operasyon ap mennen, yo di lapolis ap tiye inosan. Èske pa gen moun Bèlè ki vin pale avèk jounalis? Si lapolis t ap tiye inosan, moun sa yo k nan espas lan, ki ap vin temwanye yo pa t ap nan espas lan. Sitou y ap temwanye pou yo krache sou travay ke lapolis ap fè. Lapolis ta ka aji pou l di l ap touye moun sa yo ki petèt ap krache sou travay ke l ap fè a. Sa se siy ki moutre ke lapolis p ap touye inosan vre. Ka genyen de moun tankou, ann gade, dèyè do kay Jamesley ki nan Bèlè, lapolis ale, yo jwenn 4 moun, 2 ti bebe, yon fi ak yon gason, m pa konn si se manman timoun yo. E nan espas la, lapolis rekipere 2 zam. Yo sezi zam nan espas lan. Èske w konprann? Lapolis pa t, moun sa yo pa t mouri non. Moun sa yo pa mouri. Si lapolis t ap touye inosan pandan yo rekipere zam sa yo, avèk materyèl sansib sa yo, 4 moun sa yo, 2 ti bebe avèk 2 moun sa yo t ap mouri. Tou senpleman, mesye yo ap itilize lopinyon piblik. Yo fè traktasyon. Polisye yo pa fou, mesye. Polisye yo pa fou, sof si w reprezante yon danje pou yo. E ou pa reprezante yon danje pou yo, m pa kwè polisye a pral aji tankou bandi yo. Tankou gen de seri de moun ki fè deklarasyon, polisye annik parèt anba, ouvè kay, vide bal sou yon fanmi. Menm sa yo fè piblikasyon sou rezo yo wi. Kòmkwa polisye Bèlè ouvri kay epi vide bal sou yon fanmi. Sa pou polisye a pa wè w reprezante yon danje sou pou li epi pou annik wè pou l vide bal sou ou. Men polisye a ap reflechi avan. Li pap janm fè yon bagay konsa san ke w pa reprezante yon danje pou li. Sinon yo mèt tou mete menm jan avèk Viv Ansanm. Se sa! Se sa! Sètadi, genyen yon travay k ap fèt la pou demoralize polisye yo. Pou gon pè lakay polisye yo chak fwa yo pral mennen operasyon pou di, si m fè sesi, m pa konn sa k ap rive m, si m fè sesi, m pa konn si GPNH p ap rele m, si m fè sesi, m pa konn si òganizasyon dwa moun p ap pral rele m bagay. E sa k ap fèt la? Men kounye a la fòk ke moun yo rete tèt frèt pou yo konnen ke sa y ap fè a, lè n ap pale de enstitisyon polisyè lan, se afè a, e kite moun yo pale, epi n ap fè travay nou. Paske menm moun k ap kritike a, se menm yo menm pi devan k pral di lapolis lan p ap regle anyen. Pandan menm yo menm k ap di lapolis lan p ap regle anyen, kou lapolis lan vle fè kèk kou epi yo rete la nan kò l. Men te kwè, te kwè jodi a vrèman, te kwè tout se, tout moun sa k ap plenyen jodi a, te kwè menm yo menm t ap di yo pa kapab ankò. Paske bandi yo fè twòp. Viv ansanm fè twòp. E menm menm ankò wi. Men m ap raple yo sa, jan Dezi sot di, jan Sèvè sot di l talè a. Leta se li ki gen monopòl vyolans lejitim nan. E pa bandi ki genyen l. E pa bandi ki genyen l. Tout tande w tande viv ansanm te di yo pa fè rimè a paske e paske leta te vle. Paske leta te vle. Paske bandi a konnen li pa legal. Li pa legal. E li pa ka gen pi gwo mwayen pase lapolis. Li pa ka gen pi gwo mwayen pase leta. Ann klè sou sa wi. Viv ansanm konnen klè, menm lè yo gen mwayen, men yo pa ka gen pi gwo mwayen pase leta. Enben yo ka achte elikoptè. Yo ka gen lajan pou achte elikoptè wi. Men kounye a achte yon elikoptè pou vin mete nan baz yo nan viv ansanm fè mwen wè sa. Yo ka gen lajan pou achte elikoptè. Pa gen pwoblèm lajan. Non, yo ka, sa yo ka gen lajan. Men kounye a pou mwen. Pa gen pwoblèm kontak la tou. Non, non, monchè, ou ki bann mafya, mafya transnasyonal ki ka fè nèg jwenn elikoptè. Men kounye a fè m jwenn, achte elikoptè pou mete li nan baz nèg yo, fè m wè sa. Paske yo pa leta. Yo pa leta. Yo pa leta, yo pap janm leta. Yo pa gen okenn rezo sou okenn fòm pou moun, pou moun, se nan kan bandi a ou ye. Se bandi sa jodi a w ap defann li, w ap plede pou li a. Demen si Dye vle, lè l vire kont li, w ap plenyen. Egzakteman. A wi. Jodi a bandi sa w ap defann nan, ou se gwo defansè l la, demen lè l vire kont li, w ap vin plenyen. Paske gen anpil nèg k ap plenyen la a. Se paske yo konnen la a, yo pral bezwen nèg bandi yo pou kapab fè eleksyon pou yo wi. A wi! Yo pral bezwen nèg bandi pou fè eleksyon pou yo. Paske a monchè, ou te wè, ou te wè monchè mwen k t ap defann ou nan zòn nan monchè, m pral pou depite la a, ou konprann, jere zòn nan pou mwen. Gen nèg e sa y ap fè la a. Gen nèg k ap defann bandi yo la sou lèzòt la, e sa y ap eseye defann la a. Tankou egzanp Bèlè Dezi pran la a, Sevè pran la a mesye. M ka konprann, ka gen de moun ki gen dwa pa konn pa gen kote pou yo ale. Men pwoblèm Bèlè la mesye, se pa jodi a non l egziste. Donk yon moun ki chwazi rete anndan Bèlè, bon m pa di non, ou ka toujou chwazi rete anndan Bèlè. Men yon moun ki aksepte rete anndan Bèlè, gon pakèt kesyon m pou yo poze w wi. On pakèt visye tou. Se visye dèyè manje yo ye. Paske anpil nan yo se pou manje wi. Paske m sonje, nou bliye, mesye, Lè te gen konn gen bon batay ant Kempès avèk Babekyou, kantite masak ki fèt anndan Bèlè. Jodi a di depi lè sa pou rete anndan Bèlè toujou. Pou rete anndan Bèlè toujou. Tankou Vilaj de Dye, nou pa met nan tèt nou depi aprè masak Izo te, alò, polisye Izo te touye anndan Vilaj de Dye yo. Nou pa met nan tèt nou gon jou kanmenm, pa jodi pa demen y ap rive anndan Vilaj, pou rete anndan Vilaj toujou. Izo e nèg ki te pi towo gonde anndan viv ansanm wi. M pa di li pa towo gonde non, men fò l met nan tèt li. Ke l te anndan vilaj, ke l pa anndan vilaj, lapolis ki pou antre anndan vilaj. Se leta pa gen limit. Leta pa gen limit. Leta pa gen limit. Leta gen pou l evite fè abi. Leta gen pou l evite fè mechanste. Men leta pa gen limit. M vle sa klè pou nou. Pa gen okenn nèg ki ka di, ki ka anpeche leta antre, antre, antre Vilaj de Dye. Pa gen okenn chèf de gang ki ka anpeche leta antre Gran Ravin. Pa gen okenn chèf de gang ki ka anpeche leta antre nan Tibwa. Paske se leta yo ye, se leta l ye. Lapolis se leta. Lame se leta. Jodi an, jounènman leta ta deside pran responsabilite l, frape pye l atè, di se li k leta, kwè m si n vle, afè nèg ap di gen 25 jeneral, gen 26 jeneral, tout se bounda nini. Jeneral vòlè. Tout se bounda nini. Jeneral asasen. Lè bon bwa mare, tout nèg ap pete kouri. Sa k ap tonbe tonbe, sa k ap kouri kouri. Bon, ou wè menm si videyo ou pa tande, ou pa wè mesye. Te gon peryòd, w ap wè menm lè te gen operasyon ki t ap mennen ba Dèlma, m sonje lè Babekyou te montre poto lage bagay sa yo, misye te kouri fè videyo touswit. Men gen plizyè jou la mesye, e silans total wi. E gen anpil plenyen sou rezo a, anpil alye viv ansanm ap plenyen. Pa tande plip pale tou. Epi menm Jamely sa ki se chèf anba a, m pa tande misye fè okenn videyo. Li te konn fè videyo tou James se sa, m pa konnen non. M pa konn misye menm non mwen. Bon, bon, misye ap pran batèm de feu li la e pou l te fè videyo. Gen anpil. Kòm se yon nouvo chèf, se te yon chèf yo te fèk enstale. Gen anpil ale viv ansanm k ap plenyen sou rezo a la. Ken pa bezwen site de non. Sa fè pèp la. Anpil ale viv ansanm ki te konn sou TikTok avè yo. Ki te konn nan dè emisyon avèk nèg yo. Kote yo jodi a? E anpil dyaspora malonèt tou. Fanm kou gason ki konn nan lab avèk nèg yo. Ou pa ka ankouraje nèg k ap touye, ou pa ka ankouraje viv ansanm. Sou pretèks o y ap batay kont sistèm, y ap denonse sistèm. Manti! Anpil moun yo touye Kenskòf la yo nan sistèm nan. Anpil ti kay malere yo detwi nan Kapvè la, moun sa yo nan sistèm nan. Sa yo konnen. Pil moun k ap mouri Konson Deliankou yo nan sistèm nan. Wi. Lestè, pil moun ki ap mouri, menm legliz katolik pa epanye yo nan sistèm nan. N ap pran pawòl nèg yo, y ap fè sistèm, y ap chanje sa. O, lè je pèp ayisyen ap kale, y ap konprann. Kale nan kisa? Bon nou konn, bon nou konn ak kiyès ke nou annafè nou pa, nou pa, bon, se la m konprann nèg yo viv ansanm son lach. Nou konn ki ak kiyès ke nou annafè. Bon poukisa se pa avèk nèg sa yo nou konte kare? E ka pete ak pwoblèm nou. Se fizeme pwoblèm nou. Se pa rezoud pwoblèm nou. Nou konn kote lokal DG lapolis la ye? Nou konn kote lokal KPT a ye? Nou konn kote lokal primati a ye? Al nan zòn sa yo, al la. Al la. Sa Keskòf gen ki pou avè nou? Hein? Sa Solino, sa Bèlè, sa Fò Nasyonal gen avèk pou wè avè nou? Hum? Epi n ap sou pretèks kòmsi n ap fè moun kwè e gen de nèg sou rezo a k ap vann sa n ap vann nan, n ap pote an. Nou ap pwovwi yon peyi? Jounèlman, m te toujou di sa isi a, jounèlman Leta vle, l ap mete lòd nan sa k gen la. Jounèlman gen yon Leta k pa nan gang, l ap mete lòd nan sa k gen la. Nou pa ka dakò yon gwoup nèg teworize anviwon 12 milyon, 12 milyon moun mesye. Yon nèg di paske l se wa an Lasalin, nèg la touye plis ke 200 moun sou pretèks ke pitit li mouri yo di e moun ki manje l. Nou dakò sa a? Nèg la deside nan pon sonde, li touye plis ke yon santèn moun nan yon masak. Oh, men sa n serye mesye. Ann avanse Desi paske n pral fini. Bon, men m panse ke nan nivo ke bagay la prale la, Blaise Peterson e Jean Wilner Sévère, li enpòtan pou n kontinye a ankouraje polisye ki petèt se bon polisye yo, ki kwè fòk peyi a libere. Paske, wè nan dènye moman sa yo, gen de polisye ki konvenki Blaise Peterson, Jean Wilner Sévère, yo pa gen lòt kote pou y al viv. Sitou kounye a, pa ka fè. E yo konstate gen de kòlèg polisye ke yo te gen la a, ki te leve pati kite peyi a. Swa ki pati nan pwogram Biden nan, oubyen ki te fè Nikaragwa, de Nikaragwa, Meksik, de Meksik pou yo rive Lèzetazini. Yo wè y ap mande retounen. Y ap mande retounen pou yo vin reyentegre Polis Nasyonal Dayiti a. Sa nou bezwen konprann. Nou pa gen lòt kote pou nou defann ki lakay nou. Se la a pou nou defann. Kèlkeswa grad, kèlkeswa otè, kèlkeswa dimansyon ke w ta kab genyen an, pi gwo batay la, se pou lakay ou ke w dwe fè l. Ou menm ki nan dyaspora a, malerezman, pi gwo envestisman w lan, ou fè l Lèzetazini Damerik, ou fè l Kanada, ou fè l Lafrans, jodi a li ensèten pou kèlkeswa estati ke w genyen. Paske lè Yankee e Yankees, yo pratikman ap chèche orijinalite yo atravè pouvwa Donald Trump la, èske l ap sispann? Èske se pandan 4 an Donald Trump la l ap fèt? Oubyen l pral kontinye? W ap reflechi, w ap poze tèt ou kesyon, kisa w pral fè? Ann repanse avèk lòt Ayiti a. Li posib, nou ka fè l ansanm. Ensekirite pa ka fè w kouri kite lakay ou nèt. Ensekirite a, li se jis yon detay. Si nou vle mete men ansanm, n ap ka rezoud li, Blaise Fermon. Dezi, an nou konkli, an non, Dezi. Sevè, an nou konkli pou nou non. Sevè, an nou konkli pou nou. Non, Sevè genlè pa. Mesye, n ap swiv, n ap swiv, n ap swiv toujou sa k ap fèt la e n swete ke jan n te di talè a, se pa kesyon operasyon eklè puiske mesye genyen pou sware 12 janvye a, gen omwen 14 dwòn ki tonbe nan katye Bèlè selon enfòmasyon yo. N ap gade pandan jounen 13 janvye a kòman sa ap ye e lè n konnen bon. Pa gen ti, pa gen videyo ki filtre, se vre, men pa rapò avèk de repòtaj ki fèt nan katye Belè, nou kapab gen yon ide de kantite dega ki fèt nan katye Belè. Paske akote de anje lou yo, genyen dwòn yo egalman ki ka fè dega. Men mwen menm, sa m ap bay kòm konsèy pou m fini nèt mwen menm mesye, konfrè e konsè jounalis medya an liy mwen yo. M konprann n ap chache enfòmasyon. Men bat pou n pa pou n pa viktim nan al reyalize de repòtaj anndan Bèlè. M ap di nou sa, nou moun mouri nèt, e nou, y ap bay nouvèl de nou, e pa, e nou k ap nouvèl la. E sitou, wè pòt pawòl polis la prezante bilan an, Blaise Peterson e Jean Wilner Sévère. Li fin pale de jilè près la, li retounen l peze sou li. Fòk nèg yo trè, trè, trè pridan, yo kab fin mouri e yo akile yo avèk gang. Bandi ki te degize an jounalis. Fòk nèg yo trè pridan. Mèsi Sévère.